Epi Kakidji pa t aksepte m, se Metal ki te aksepte m. But ou konnen m bezwen reprann mwen avèk mari m. Ou poko janm tounen ansanm avè l? Nou tounen, men ou konnen relasyon nou gen ti difikilte. Dèfwa, Metal vle alèz avè m, mwen menm mwen pa dakò paske m poko avwe l verite an. Paske li konnen li te fè m anpil mal, ke m poko avwe l verite an non plis tou. Gen bagay m ap swiv toujou. Poukisa ou pa vle? Poukisa? Sa ba w pwoblèm, poukisa ou pa vle avwe l verite an? Ah, m p ap ba w manti, nan semèn nan m ap chèche jwenn avèk Metal, m ap di l tout bagay. Fò w ba l verite a si moun nan renmen w. L ap dakò, si l pa renmen w, l prale. Metal renmen m. Li renmen m anpil. Bon, ou konnen l renmen w, ou pa vle ba l verite a. So, ou konnen Metal se yon moun ki dwòl. M pa t vle di l sa, epi pou l pa t pouse m konnen. M pa t vle relasyon an te gen plis pwoblèm, ou konnen. M t ap jere sa. Ebyen, ou pa alèz san li. E verite a pou ba li, al kote l, pale ansanm avè l, ba l verite a, bon ou pa alèz san li. E m santi m pa ka viv san Metal. M santi relasyon an m vle apwoche pi prè. Ebyen, ou pral kote l, w ap pale ansanm avè l, w ap ba l verite a. Si moun nan renmen w, l ap rete. Ou konnen m renmen w deja. E m p ap janm pa renmen w. Men m pa vle w bay tèt ou pwoblèm pou sa yo. Ou konn ki gason m ye deja. Depi w pa fè m mal, m ap still toujou ret avè w. Dayè kisa w manke Alisha? Ou pa manke anyen. Ou la, w ap panse de miyo, de miyo. Pa kwè nan tèt ou. M pa di sa, men w ap pede sòti ap. Èske w wè m sanble jan de gason sa ki ap mache twonpe mennaj li? Èske w wè m sanble sa? Ou bebe, menm kwè nan ou men m pa alèz w ap pede pede pati konsa. Li pa fè m byen. Enben kisa w vle m fè? Ret anndan kay la sèlman baby? Si w rete ki pwoblèm ki ap gen nan sa? Men mwen menm. N ap pati ansanm. Fò m soti al pran ti lè m tou bby. Ok? Epi pandan w ap pale de pati. M pral soti. Ou serye? Bagay yo anpil men nou antrave, ou mele ti jèn. Kòman m fè antrave m? Kama okouran de tout bagay, Kama konnen w t al fè maj ou te mare Miyou baz. Jan w wè m di w la, jan w tande l la, Kama konnen. Kote misye jwenn pawòl sa? A on gangan l kwaze. Li jwenn a on gangan, gangan eksplike l tout bagay, gangan menm ba l bagay li te mare Miyou an. Li di l depi l boule l, depi l jwenn a Miyou, li boule l, Miyou ap wè se li menm menm ki Kama. L ap wè tout bagay menn. Sa vle di gangan trayi m la, li trèt mwen la, m al fè yon travay lakay li trèt mwen konsa menn. A m pa konnen, Kama di m konsa se gèlè mistè nan tèt yo de a t kwaze paske li se yon bon timoun bagay sa ou konnen. Li di konsa, gangan eksplike l tout bagay men gon rezon dèske w pa peye. M ka met avè w. Bon moun yo gentan fiyanse sa m pral fè Fiyanse sa m pral fè. Bon menm moun ki marye e divòse yo kite m pa bezwen pale w. Ou poko wè fanm k ap pran mesye marye moun epi mesye marye ap kite madanm marye pral jwenn fanm deyò. Fiyanse sa e jwèt, son ti bagay li ye. Moun ki gen 10 pitit 7 pitit kite yo pou mari yo kite yo pou lòt fanm. E kote moun nan alèz wi, kote moun nan jwenn afeksyon, kote moun nan santi l alèz nan wi. Ou panse Kama ere, ere avèk Alisha? Se lè l te ofri l bag la. Ben sa te pase pwoblèm. Non, li te ofri l bag, nan moman te gen anpil pwoblèm, nan moman w te avèk Bèswil, menm mwen Bèswil te bay deran pou ou, nan moman pa t gen le chwa. Li te oblije kite w, li te panse ou ki te fè chwa, li te oblije kite w avèk chwa w. Men lè verite a vin dekouvri ke se maji, dayè, Mari w renmen w renmen mari w mete grenn nan mouda w pou pran mari w pou. Tout bagay sa e pou ou ye wi men. Nou pa ka nan al kenbe Bèswil men, mare Bèswil. Poukisa tout bagay. Pwoblèm nan se Son men. Misye kenbe Bèswil, li pa bay Bèswil bon presyon, m di misye ret a Bèswil, li pa ret a Bèswil, li kite Bèswil, e Bèswil vin sove men. Di non Paul. Bèswil son nèg. Li gen dyab nan boudal, li gen gangan nan boudal la, kite nèg la, li pral fou pou kòl, ou wè mwen menm nou menm, m pa tap fè anyen, kite nèg la, ou wè jou kontral prèske rive, li te fè maji dèyè Miyou, jou kontral prèske rive. Monchè bagay sa yo nou pa konnen yo, e lè w nan fas aksyon an tou menn, nou pa ka, nou pap reflechi nan bagay sa yo. Sèl sa map di w ret tann, m pral jere sa, kòm gon ti fanm ki gen kòb, si e kòb yo bezwen, m ba yon ti kòb menn, monchè m prale papa. Pa gen pwoblèm, wa tounen vin di m sak tonbe menn. Respè wi. Pa gen pwoblèm baz. Li te vin kote w la depi lè a yo pa wè l. M jis panse ke, m pa konnen, yo di m li te gon ti pwoblèm avè w, m jis bezwen konnen kijan sa ye, kijan nou ka jere sa, paske se moun a moun nou ye. E kiyès ou ye menm? Ah, kiyès mwen ye a, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan la, se ke m bezwen misye libere, paske misye se zanmi m li ye. Si e nan men w li ye, m bezwen w libere l. Oh! Kama. Oh, e misye Kama? E misye monchè, m te byen bezwen misye monchè. M ap fizye misye la wi. Misye pran fanm mwen, li pran, e li pran Miyou an men, li ban m deran, li fè nèg yo ap ban m deran la wi frè. An nan konplo, pran son nan men. Yo, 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 pa di anyen la, pa di anyen, pa pale. Bon zanmi m, m pa nan bon zanmi avè nou la. Men pik mwen bay. Men pik mwen tande. Kisa m gen avè nou? Kisa m gen avè nou? Epi ou pral konn sa w gen avè nou an talè konsa. Ann pran misye tande papa. Sa Yo, antre! Sa m gen avè nou mesye? Sa m gen avè nou mesye? Sa m gen avè nou mesye? Yo! M ap touye w. M ap touye w.